Alo? Kijan w ye? M anfòm wi, ou menm? Jodi a n pap ka wè non paske m vrèman okipe, m ap lave 2 grenn rad pou manmi m. E anplis lè fini m pral regle yon bagay pou li lè m fin lave. Oh baby ou tiye m! Ah di manman w, ah di manman w gentan fè sa pou li menn. Menn jan m, ah jan m te enterese a randevou sa la menn ou blo m konsa menn. M pral regle yon bagay pou manmi m. Epi ok nan wè. Men pa gen pwoblèm baby. Je t'aime. Mwah. M ka regle anyen pou manmi m, kounya m pral sòti avèk mari m, m ap vin pou manmi m randevou ansanm avè l. Sa m ka fè la menm? Li kay fòkè ak Albert non menn. Sa woyo dèyè fanm sa tou wi. Ki, pa gen pwoblèm. Kanadyen ap pran pòz li jènjan e mwen k pral moutre kanadyen fanm sa paka paka nan krabè misye ou konprann fanm sa paka nan misye paka nan nan level fanm sa fanm sa e pou mwen li e mwen mwen Manno-may ki pou gen fanm sa epi tou banm benyen non avanm benyen avanm benyen banm rele manzè. Kèt misye ap bèl toujou wi. Tou deja m bezwen fini deja m pral sòti. Baby. Ah tande m byen, wè la jodi an ou deja konnen m te pale w. Jodi an se jou pa mwen menm avè w. Afè bagay ou gen ou gen bezwen, afè bagay ou ou gen ou gen travay w ap fè, bagay konsa yo pa enterese m. Ou deja konnen jodi a se ti jou pizza, ti jou lasagna li ye. Ay moman pa mwen menm ansanm avè w. Degaje w! Degaje w epi mete w prè, m pral pase dèyè w. Cheri, 2 grenn rad mwen rete wi paske m fin lave rense m pral rense pou m te ka tann. M prèske fini. Ebyen fè rapid lave. Fè rapid rense epi benyen. Netwaye bagay la jan w konnen m renmen l lan pou l pwòp. Pwòpteman. Epi sa w tande a, m ap pull up sou, non, pull up sou mwen. Byen benyen wi, m ap vin jwenn ou wi. Ebyen ok. Dakò. M ap benyen pou ou chouchou, ou pa bezwen enkyete w. On love baby. Ok. M pral fè ti mawozo sa kite. El pran pòz sou afè l ye, ap pran pòz li, paske l wè l konn fè ti grafiti. Li konn fè ti grafiti nan pantalon, ap mete pantalon dizay, ou konprann blòdè ap achte nan men l lan, li panse fò l fin fò. M pral demontre l nan fanm, mwen m gen sans pa m tou, m gen level pa m tou, m gen entelijans pa m tou. Epi, si e pa pou yon sèl bagay la, m fout, fout, m fout fè laponyèt sou non l wi. Men non, si m fè sa, m ap pèdi bann lè m rive, m ap gentan fèb. Men m pa, wè, men Kanadyen, Kanadyen, o wi, ki gon ti fanm, li gon ti fanm ki sesi, li gon ti fanm ki dis, li gon ti fanm ki dat. Ki bò? Ti kote sa l ap fè a la ka jere fanm? Mwen menm, mwen k pral jere manzè. M pral bay pizza, m pral bay lasagna. E nan lòt jou k ap gen pou vini, m pral fè l manje janbon. Humm. Ah, dlo a bon, hein? Mwen fin lave bagay la byen. Gade misye k ap fè aksyon sa. Ti vagabon kanadyen ap ranse. Ou konprann? Bon, oh, ban m savonnen, m ap gaspiye dlo a. M pa k ap gaspiye dlo a. Ooh. Gadon feeling! Wouyy, Jezi! Ok, anyen misye ka blom konsa ansanm avèk fanm sa mesye shit. Ki plan m ta, ki plan m gen pou misye la mesye shit gad yon bagay grapyay misye fè. Ok, ala bagay se lòt chwa ou poko gen lanmou mesye, pa gen pwoblèm, m pral blol. Sa e li menm ki kilè met fanm sa la ay. Ay simen tèt li a fanm. Ay ti vagabon ap ranse. Men la. E may k ap e may k ap pral mete la. May. E pou sa yo rele m Manno may mwen. E pou sa yo rele m Manno may. Ou konprann? E pou sa yo rele m Manno may. Yon ti vagabon panse ou ka mete men l sou mwen? E vin bay. La m pral fè cheve m bèl, m pral fè ti cheve m clean bay manzè renmen. Manzè renmen kòmsi lè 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 jèn gason an gen ti cheve l bèl kounya la m pral mete cheve m trè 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 bèl, trè cute, ou konprann? Yeah. Ou konprann? Ap bay rans ap kite ti vagabon k ap bay, ou konprann? Ala, gèt, genlè Savon sa genlè kimen. Oh. Ah! Non, savon sa pa savon pou moun ap itilize non. Bèt. Mesye. Sa sanble. Mesye. Kèt. M pa ka konprann tenten sa non. Kòman fè yon bagay m fin mete sou m fin pase w nan tèt mwen depi lè a wi anyen pa ka pa ka pa ka bay la menn. Tenten sa menn. Jezi. Men kaka. Men kaka. Men. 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 Men m pa pral nan randevou sa jodi a. M pa ka konprann bagay sa mwen menm nan. M pa ka konprann bagay sa. M pa konprann bagay sa mwen menm nan. Wè. Al fout la tout bokit la nèt. M wè si w pa fout. M wè si w pa fout. Kanadyen! Kana! Kana o! Wi! Kana wi! Yo, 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 yo! Oh, Kote w? Ou wè m? Mwen la. Ou wè m? Oh, kòman m ba wè la? Monchè, on bagay, on bagay la mache, on savon monchè mache la ki tèlman kimen konsa frè. M pase l nan cheve m gade savon an kòmanse kimen san rete. Men m bezwen rense kò m, wè si w ka al pran, wè si w ka al pran on ti, on ti dlo pou mwen. Oh, oh, misye vin benyen, misye mache a mezi dlo pou l lave cheve l sèlman. E pa, se pa, e pa, e pa cheve m la m ap lave. Se on savon m achte men m ap pase l, li pa janm ka, li pa janm ka dekimen non. Misye jwenn a bagay sa. Kòm a ou pa t gen anpil dlo menn. Bon konnen w ap vin benyen men ou mache a ti gout dlo sèlman pou lave tèt ou menn. Kana, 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 m pa ka, m pa ka pale anpil. Sa w ye la? Ou pa gen non monchè, rele ponpye. Ki bagay m fout rele ponpye misye ap di la? Bon pa gen dlo. Gèt parenn ou. Baba!